Sa a s on balon. Nou menm nou pa t konplike. Depi nou jwenn on grenn chosèt sèlman, foutbòl nou gentan asire pou pita. E pita, tout nèg gentan konnen kote nou pral brase boul la. Mèt boul la pa bezwen konn jwe. Epi aprè midi, ou wè nou poulòp bò tèren an. Lè rive, mèt boul la pa antre non, ou wè l kanpe bò tèren an, epi w wè l foure boul li anndan mayo l konsa, epi l di nou mèt al fè ekip kite plas pou mwen. Nèg a kranpon p ap jwe. De gwo nèg yo chak ap fè kan non ekip. Mèt boul la, menm si l fatige, li p ap kite jwèt la. Si l swaf on ti dlo, li gen dwa pou l voye nenpòt nèg al dèyè on ti dlo pou li. Oubyen si se li menm k al dèyè dlo pou l bwè, l ap antre on nèg pou kenbe plas li a pou li. Otomatikman l vini desann, ba li plas li. Kòmansman jwèt la n ap fè lèse tonbe. Ekip ki pran gòl avan retire mayo. Nèg ki pi konn jwe a, l ap jwe nan ekip mèt balon an. Sinon p ap gen foutbòl. Nenpòt kote w manyen boul la sou tèren an penal. E se mèt balon an k ap choute penal la oubyen l chwazi yon nèg pou choute penal la. Sa ka rive gon gòl ki fèt, si gòl la gen diskisyon, Bon, mèt balon an m prèske di w se abit li ye tou sou tèren an. E nèg sa bat pou pa fè fot sou li. Si w fè fot sou li, ou menm, ou gen dwa pa fin jwe foutbòl la. Tèren an pa trase. Sa vle di pa gen afè touch. Sèlman lè boul la soti deyò, dèyè kan, ou konnen l deyò. Men apre sa pa t gen afè touch. Tout kote pye ka rive foutbòl ap jwe. Si gen yon dènye kote ou wè w pa ka make ankò, ou leve dwèt ou, epi lè sa ou pran boul la a men ou vin nan mitan tèren an ou fè lèse tonbe. Foutbòl sa pa gen yon lè fiks pou l lage. Fènwa konn tonbe, si e pa paran w ki vin kouri dèyè w pou al lave pye w, e atò boul ap jwe. Foutbòl sa konn fini nenpòt 57 gòl, 60 gòl, 40 konbyen gòl, sa pral depan. Oubyen, boul la gen dwa pèdi, nou pa wè l nan fènwa, ou tou kite l nan raje a, demen n a vin chache l. Men sa k pou lage foutbòl. Men e pa foutbòl, foutbòl sa pa pè lapli, li pa pè fènwa, li pa pè pikan, li pa pè anyen. Lè pou nèg la degaje boul li, w ap wè l di w ba li ti pa. Ban m ti pa, ban m ti pa. Si gon degajman ki fèt, boul la pèdi, tout nèg sipoze al chache boul la. Si gon gwoup nèg k al chache l, ou menm ou rete sou tèren an w ap kale degwenn ou, tounen yo tounen a boul la, ou gen dwa pa jwe. Foutbòl sa gen dwa ap jwe. Ou santi w fè gadyen twòp, ou rele yon nèg vin fè gadyen epi ou menm w al fè yon ti kout jwe. Konsa tou ou te gen dwa defansè, ou anvi fè yon ti kout atakan, ou rele yon nèg vin dèyè a, pou ou menm w al fè yon ti kout atakan. Si nèg la pa vle, ou di, a, mwen m ap kite dèyè a, zafè nou pran gòl wi, mwen e devan m pral jwe mwen menm. Fò m fè gòl tou wi. Konsa. Mèt balon an. Lè foutbòl la konn rive, ou wè tout ti mesye yo antoure kay mèt balon an. Si mèt balon an gen bon jan, li gen dwa fè yon nèg konfyans, li di boul mwen an nan men w. Kite plas mwen m ap vini. Sa e lè yo bay mèt balon an travay.